Poze la. N ap goumen. Anlè a poze, n ap goumen? N ap goumen, sa l ye menm. Kòm, ou konprann? Kisa ki veye anwo a? Pa gen anyen ki rive non. Monchè, ban m di w, ban m di w nèg la, ban m pale avè w. E pa bagay m te renmen fè non, paske m te vin kanpe nan sa, kanpe pale nan radyo a, e pa sa bilik mwen. Ke m pa t vle fè l ap voye moute nan radyo, fè makak, e pa pou anyen serye. Ban m di w. Ke gon bakòp blan nèg yo voye anlè a. M pa ka di w se nan ponpye l sòti, se nan bagay. Li moute anlè a, yo konprann yo voye l pou komisarya avèk yon cha. Cha a te konn vin nwi nou anlè a, cha a poze l pa vin nwi nou ankò. Kounye a bakòp blan yo voye a, li moute nan zòn nou an. Pede flannen a 4 nèg ladan l. Kounye a l moute, lè l rive anlè a, m kwaze avè l. Nou mete l nan mitan, m friz li. Pa gon nèg mesye m pete yon bal sou li. M pale a nèg yo, m di mesye, lè sa a Balotelli te nan bakòp. Li chita nan mouda menm zam li an l pa gentan leve. M di mesye ban m di nou, Ti Je pa vòlè. Fò nou pa nwi m. Si yo voye bakòp la pou Savann Pichach, pou komisarya, fò nou pa vin nwi moun la. Nou pase la, vè nou ap pase la, tout machin ap kouri antre, tout moun ap kouri antre. Sa vle di, nou, poukisa nou oblije ap vin nwi nou la? Nou konnen byen, Ti Je pa vòlè, Ti Je pa tiye polisye. E nèg ki vòlè k bezwen tiye polisye. Men si n ap nwi m, bèt jennen mòde. Fò nou pa nwi m. Ok, m fin pale avè yo, yo leve men ban mwen, m leve men ba yo, m pran ekip mwen, m ale. Talè, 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 te gen 4 polisye nan bakòp. Non bakòp blan, tirè 13, bakòp blan, tirè 13. Ou konprann sa m di w la, pou komisarya yo te voye l. Ok, sa fin fini. M bay vag. Apre 2 semèn, m pa konn si e lòt nèg ki Savann Pichach yo t vin pran tèt nèg ki te nan bakòp la. Li di, oh, bon nou pa la nèg la, se pou nou te veye, pou nou tire sou nèg la, bagay sa yo, pou nou te ouvè nèg la. Ok, m pa konn si echanj yo fè antre yo menm ak 4 nèg ki te nan bakòp, yo pran lòt 4 nèg mete ladan l. Kounye a la yo moute la. Pandan yo remoute ankò apre yon 2 semèn, epi pandan m gen 2 nèg mwen t kal achte akasan bò Valanten an, epi nèg yo renit wè 2 nèg mwen yo ouvè bal sou yo. Sa vle di nèg ki te nan bakòp la e nèg ki konn nèg mwen yo. Ouvè bal sou yo, menm machann akasan an mouri. Gen dam, te gen 2 fi k mouri lè sa, avèk 2 nèg mwen yo pran bal. Men konprann byen mesye, konprann byen. Si m poze. La ou nan ki blòk kounya? Ou nan ki blòk la kounya? Kote moun pa w yo tonbe a? La ou nan ki blòk? Kote ou di nou gen 2 moun ki tonbe? Ou gen 2 moun ki tonbe epi gen 2 lòt moun ki tonbe a? Nan blòk pa m nan, nan blòk pa m nan, nèg yo voye, nan blòk pa m nan, y al flannen, yo Savann Pistach, Savann Pistach w ap pale la. Non, e pa Savann Pistach, e pa Savann Pistach, bò Valanten, anlè nèt, anlè nèt. Bakòp la moute, bakòp la moute, epi pandan l moute ankò apre 2 semèn, dèlè yo fè echanj lòt 4 nèg yo, paske nèg yo dèlè di nèg yo nou friz, a, Ti Je friz nèg, ti friz nou, l pa tire sou nou, si l te tire sou nou, nou t ap mouri. Nèg yo m pa konn se vekse yo vekse, se pwoblèm yo genyen, men si m t ap rayi lapolis, 4 nèg sa yo, farin m t ap fè yo fè ansanm a bakòp la. Paske m pa vle nan kont a lapolis. M voye nèg yo ale, yo leve men ban mwen, oke, yo vire ale. Men si jounen jodi a, apre yon 2 semèn, nèg yo moute, pandan yo wè 2 nèg mwen sou al achte akasan, bò nan blòk mwen ankò, pandan bakòp la ap vini, nèg mwen yo pa ta manch long e manch kout ki sou yo, yo poze ap achte akasan. Nèg ki nan bakòp la konnen yo lwe baz yo, menm machann akasan an mouri. Nèg mwen yo pran bal. Konprann byen. Mwen, si m poze nan blòk mwen, m pa anmède moun. Ou konprann sa m di w la menn, m pa anmède moun, nèg yo konnen m pa vòlè. Yo te konn, yo panse m ap fè sosyal, chak moun k ap pase yo bat li, fè labi pou m ka al desann anba, m pa okipe yo tankou chen. Se kamyon sab la k t ap bay pwoblèm, yo bloke l, m pa okipe yo tankou chen. Sa vle pou m montre w e pa kamyon sab la k t ap ba nou manje. Yo bloke tout kamyon sab, yo fè yon pakèt ti malere ap soufri. M pa okipe yo. Ou konprann? Pandan Jean Edouard li menm sot ap voye moute la. Talè, talè, Ti Je, Ti Je, kounye a, kilè moun pa w yo mouri a? Kilè yo mouri a? Non, depi lòt jou, fò w raple w tou, fò w konnen tou, sa pase. Mwen men sa k fè m di w mwen m pa nan pale nan radyo. Se e pou m ka esplike w lè sitiyasyon fè m pale, m pa t ap pale nan radyo non papa. Paske avan e la, lè nou viktim nan la, pa gen moun ki rele nou. Kòman machann akasan mouri, kòmsi e bèt nou ye anlè a. Ou konprann? Bakòp la moute, l kraze brize, pa gen moun ki rele nou. Men pandan bakòp la anba nan komisarya a la, n al moulen bakòp la. Men te gen plenyen nan sa. M pa konn si w konprann non. Te gen plenyen nan sa. Men nou menm ki viktim anlè a bakòp la moute, mwen friz li, m voye l ale, m pa fè l anyen. Kounye a l moute, l kraze brize nou anlè a, l tire jwè m. Ou konprann? Li tire moun nan zòn nan. M pa fè yo, ou konprann? La m pa tande ankenn moun rele pou yo di a men sa k sot pase Ti Je, moun anlè yo ye kòm se bèt yo ye. Moun anba li menm se moun, moun anlè. Gade yon toula k fèt la. Ou konprann? O Ti Je desann, telekeke, telekeke. Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay, Vega. Ban m di w frè m. Wè Jean Edouard k ap voye moute a la, Jean Edouard e nan baz mwen li ye. E grès byè nou li konn ap bwè anlè a la. Jean Edouard, gen polisye, polisye ou wè l ap di w l bezwen kankou l bezwen kankou a. Polis, plizyè polisye yo la anba nan savann nan Kafoufèy la, demoli Jean Edouard pou kadejak wi. Jean Edouard gon pitit fi l nan pwòp zòn mwen an la, li ansent dam nan, li fè pitit avè l, fou, kenbe l kenbe l nan kadejak. Menm sou fanm ansent wi kade, Jean Edouard fè kadejak. Sa vle di li menm ou wè l k ap di w se sitwayen, se sesi, se sela, l ap mande Jovenel, Jovenel la. Fò li menm fò l mete l nan tèt li, fò l konnen si èske l dwat wi. Apre tout kadejak yo bat li, yo arete l, y al avè l, voye l nan mouda bako pou fanm ansent, pou moun l ap fè kadejak sou yo wi. Ou konprann? Men fò l met nan tèt li, ou konprann, fò l met nan tèt li pandan l ap mande Jovenel la, fò l di a, pandan m ap mande Jovenel sesi sela, èske m dwat mwen menm? Fò m bezwen polisye sesi sela, ban m di w. Men sa k vin pou pouri pèp la. Ok, talè, kounya. Kisa k pase enpas Edi yè swa? Sa k pase enpas Edi yè swa? Hein? Wi, wi. Kisa l ye? Sa k rive? Gen de bagay, e jounalis ou ye, m kwè si w bezwen konn sa k pase, e pase di yè swa, w foure zo nan kalalou a, sa vle di w ap mande enfòmasyon. Enben, se sa m ap mande w, enben, se sa m ap mande w la, wi. Non, talè, e sa, ekout, e sa fè m ap pale avèk ou. Mwen menm, men moun yo, fanmi moun yo, ki lòt jou la, yo leve yo, jwè m yo ankò ki viktim, m jere ba l non fon, pa gen moun ki te mande m sa k te pase anlè a non, men anba a la tou mwen menm m pa bezwen, e pa mwen pou di, e moun ki pou chache pou l konn sa k te pase anba. Ou konprann sa m di w la? M kwè si gen polisye ki rele polisye vre, gen de sòs li pa foure kò l. Ou konprann? Mwen m pa ba w manti. Nèg bezwen touye m, y ap touye m wi. M pa ba w manti. Se lè pou yo touye m nan, si se pou touye, lè pou yo pran m nan y ap pran m wi. Men m ap ba yo bwa anpil wi. M pa ba w manti non menn. Y ap pran anpil bwa nan men m wi. Tande Ti J, tande byen. Se touye yo bezwen touye m menn, m pa gen pwoblèm pou touye m, men n ap pran anpil bwa wi. Paske prensip la patizan, ou pa anmède moun, ou gen pouvwa, jere pouvwa anba. W ap di depite Locha sesi sela se lòt bò ki ban m gwo zam sesi sela se lòt bò. Bon depite Locha se ekip nou li ye, se avè nou l ap fonksyone anba. Kounye a n ap vin di m depite Locha ban m sesi ban m seli sela. Epi tou depite Locha lè nou bezwen al kriye gen Balotelli lè l te anfas a nèg Pilat yo l te tire pwòp kouzen. Kòm bagay sa se yon politik li ye. Kounye a depi moun nan touye fanmi w depi yo ba w yon kòb ou bliye sa te rele ou bliye sa te rele si l te tiye fanmi w si l pa t tiye fanmi w. Sa vle di ou konprann sa m di w tou kiyès ki lave dosye a e se Locha. Sa vle di pou mouton Balotelli vin sèl wa maten midi swa abiman sou li moute la li te chita nan bouda bakòp la lè m friz bakòp la. Ou konprann? Si m te vle, m t ap griye bakòp la, Balotelli pa ta ka pa mouri non menn. Ou wè sa w di an la, ou wè sa w di an la, Ti J, sa w di an la anpil moun ap tande w. Ou dakò tou kanmenm, e lòske nou rele ou, se lòske nou gen enfòmasyon. Sa ke lè w te friz machin polis lan, ou pa te rele nou, nou pa t okouran. Sa vle di jounalis pa t okouran. Talè, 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 talè. Jounalis pa t okouran. E chak fwa, pa egzanp, gen evènman, gen bagay k ap pase anlè a, e se nòmal kanmenm, si pou n pale avè w, nou pale. Nou chèche enfòmasyon, nou pale avèk ou. E se sa k fè jodi a talè, Paul la nou pa t konnen, nou pa t janm konnen li. M byen kontan ou di nou ke w te friz machin polis. Ban m mosyon la, m pa gen pwoblèm. Sa w di a m pa gen pwoblèm. Wè mwen m pa t rele nou. Men, lè gen kout bal, lè bal yo tire, gen moun ki mouri, machann akasan mouri, lòt dam mouri, mwen vye jwèt viktim. M kwè mesaj sa yo nou pa ka pa jwenn yo. Ou konprann? Se pa m kwè nou pa ka pa konn bagay sa yo. Sa vle di nou ret net sou nou. Sa vle di nou pa moun anlè a nou menm. Non, men si m te konnen, wè, talè, talè, wè si m te konnen. Wè si m te konnen w te friz machin. Yo, ban m di w, bagay la, lagè kòm a lagè. Ou fè m yon bagay jodi pa demen, m ap ba w repons. Pa bliye se yon zam ki nan men m tou menn. Ou konprann sa m di w la, e pa yon bib ki nan men m. Si mwen menm m ret trankil nan mòn mwen, nou te e sa k te fè goumen an, sa k te t ap fè divizyon an, se boul chit sab la. Nou bloke tout kamyon, nou fè tout kamyon pa pase nan zòn nan, nou bloke tout tout kamyon. Ok, mwen m ret trankil, m just ret poze. Pou nou menm, nou panse kamyon te ban m te ban m manje, te ban m bwè. Ok, m ret poze. Men si nou bloke tout kamyon, nou fè yon pakèt malere ap soufri. M ret poze, men nou pa ka pran machin kounye a m vire nan zòn mwen an, n ap vire, kounye a la, pede vire, kounye a nou wè nèg mwen al achte, nèg la pa fè anyen, nèg ap achte, ou, nou, polis, mesye, ban m di, si gen polis, nou polisye nan bakòp. Si w wè ou wè nèg, egzanp, yon nèg nan bakòp la ta di, a, sa e nèg Ti Je yo. Men fò lòt la nèg la ta di pa tire non papa. Gen machann akasan yo la, gen moun k ap vann, gen lòt moun ki sou lè li pa tire non. Ou pa ka inik li di sa e nèg Ti Je yo kout bal deklannche, patap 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 patap. Ou konprann? Nèg Ti Je pran bal, popilasyon an pakèt moun pran bal, machann akasan mouri lapoula. Men fò w konprann. Lè l ap di l bezwen lapolis, li bezwen lapolis. Se pou, bon, l ap di l bezwen lapolis, lapolis. Men gen yon cha nan komisarya a, men yo te voye yon bakòp blan. M kwè si lapolis sa yo te lapolis vre. T ap gen yon bèl solisyon, yon bèl kalman wi nan Savann Pichaj. E pa mete ansanm a pwòp bandi, pwòp bandi pou di, bon kounya la, m gen lapolis avè m, kounya Ti Je mele la, nou pral nan mouda Ti Je. E pa vre, ou vin angrave lè choz. Se lè choz ou plis angrave. M kwè si kounya gen lapolis, si w te gen zam ou pa lapolis tou menn. Zam ou an pa legal menn. Se chache kote w met mouda w, kite polisye yo kounya respoze pou yo fè travay yo. Ou konprann? Ou pa ka vin mete ansanm a polisye pou fè dega menn. Ou konprann sa m di w la? Ki, gade, gade ki moun. On pakèt ti vòlè. Ou konprann, nèg, gon polisye ki te rele Larozilye, yon pakèt gwo polisye ki te nan Savann Pichak la, ki t ap lave nèg sa yo. Kounye a la, polisye sa pa la ankò, sa k rele Larozilye a. Kounye a la, kounye a, sa yo vin fè pou yo ka pran anfas mwen, yo ti vòlè sa yo pou yo pa touye yo, yo antre anba vant, anba vant polisye yo, yo vin fè yon sèl baz. Egzanp, lè w ap gade Fredson, Kana, ou konprann, Jean Edouard, nèg sa yo se son de kadejakè, nèg vòlè menn. Ou konprann sa m di w la? Nèg sa yo pa ka vin kounye a vin antre kò anba nèg yo pa, e pou yo ka pa mouri, pou yo, nèg sa yo konnen byen m konn dosye yo. Ou konprann? E ekip mwen yo te ye nan blòk mwen yo te ye. Se nou e nou kouri dèyè yo menn. Ok, men sa k fè m mande w e m poze w kesyon an, ki sa k pase nan e pa Edi an? Se pa lefèt kanmenm enfòmasyon di ke se gwoup Ti Je ki desann epi ki simen bal anba a. Kounye a m bezwen wè ki sa k te gen anba a, ki sa bagay la ye? Tande, ou wè sa k pase anba, w ap mande moun anba sa k pase. Mwen menm sa k pase nan blòk mwen an, mwen m ap di w, lè w rele m, m ap di w men sa k te pase nan blòk mwen an. Sa vle di mwen esplike w sa k te pase nan blòk mwen an. Men sa k te pase, ke m pa t jwenn ankenn moun rele m, ni ankenn moun te di m ankenn dyalòg. Sa vle di, m pa t, si w bezwen konn sa k pase anba, kòm m di w t ap pale avèk kadejakè t rele Jean Edouard. Non, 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 e pa mwen, e pa mwen, e pa mwen. Non, non, e pa mwen, e pa mwen. Non, men, non, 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 talè, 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 ban m di w. Tande byen, tande byen, tande byen, tande byen, Ti Je, tande byen, tande byen, tande byen. Ou wè chak moun. Chak jounalis ap fè emisyon. Chak jounalis ap fè emisyon. E mwen menm, m te tyen aske m pale avèk ou. Nan moman m ap pale avèk ou a, m konnen. Talè, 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 tande m byen, tande m byen. Ou wè, nan moman m ap pale avèk ou a, pral gen vrèman anpil kritik. Mwen menm gon lòt jan ke m wè bagay yo. M di ke gen de moun ki estime ke jan de moun tankou nou fòk yo pa t ba nou pale. Mwen menm m fon chwa, m di m ap bay pale, paske pwoblèm nan se pa nou k fè l, m tyen aske m asime l, m bay tout moun pale. Oke? Sa se chwa pa m. Kounye a, gon pwoblèm ki rive anlè a. Gen de moun ki mouri, gen yon pakèt moun ki pran bal. Yo akize Ti Je kòmsi se li ki desann anba ki simen bal sou moun yo. Kounye a m bezwen konnen kisa k verite, kisa k te genyen, kisa pwoblèm nan ye. E se sa k fè m ap pale avèk ou la a. Ban m di w, m asepte sa w di a. Ou se jounalis, kritik non pa travay w ap fè a ou pa ka pa fè l, ou pa ka pa jwenn kritik tou. Oke frè m. Sa vle di moun k ap di ou pa t dwe bay bandi pale, ou pa t dwe bay sesi pale, depi w manyen zam ou legal, ou pa legal e bandi w ye. Men pa gon nèg ki ka di m Ni sa grann pichak, èvè polisye ou wè vin kanpe anfas a ansanm a nèg bandi yo la, ke l konn wè ti je ap pase a ekip ki pral vòlè, ke y ap tann yo, y ap siveye yo. Sa poko janm fèt. Kòm depi w manyen zam ou ilegal, se bandi w ye. Ban m di w, y ap toujou voye ba w kritik la, ou menm jere tèt ou pou pran kritik la, se jounalis ou ye, sa w ap fè a, ou pa ka pa fè l. Ban m di w yon bagay frè m. Yo, ban m di w. Nèg yo ap pale, nèg yo pa ka, yo, fòk yo di w, di sous pwoblèm nan. Fòk yo pale l, sous pwoblèm nan. Tande y ap voye monte. Menm jan ou sot, gon jounalis la sot ap poze yon kesyon talè a la, li di sa k koz tout bagay sa ap fèt. Pa gen youn ki ka di anyen. Jean Edouard pa ka di anyen tou. Ou konprann sa m di w la? Men yo konnen l. Yo konnen l. Ou konprann? Se elimine nou. Yo konnen se elimine nou. Ou konprann? Yo te bezwen pou sab la, se yo k pou dirije l, se yo k pou bagay. Mwen m pa gen min sa plenn. Ou konprann? Si w bezwen moute al dirije sab, si w vle m rele m di m ba w pase, mwen m ap ba w, m ap ouvè pòt la ba w lèse pase pou al dirije sab ou anlè a eben. Ou konprann sa m di w la menn? M pa gen min sab. Men kounye a, si nou elimine sab la, nou fè kamyon pa pase nan zòn nan, nou elimine sab la. Gen moun ki ta vle fè kay anyen bagay, te ta vle travay, yo pa ka travay. Bon, kamyon pa pran anyen. Moun ki te konn pele tout, te konn fè 50 goud li pou l bay madanm li manje negatif. Ou konprann? Men nèg la li menm li panse, se mwen l fè la, se mwen l fè abi. Non, tout may nèg yo se tiye Ti Je. Men, tiye Ti Je, èske Ti Je konn vòlè w? Èske Ti Je, lè w yon kote, yo gon kòb yo konn ap ba ou, e Ti Je di non pa ba ou l, e mwen pou yo bay li. Èske Ti Je nwi w? Non. Men depi w nwi m frè, fò m nwi w tou, bagay la konsa l ye wi. Mwen depi nèg la viktim mwen, nèg la viktim ou jwè men swa nèg la vin viktim ou moun nan zòt mwen menn. Yo, ban m di w, nèg la te mèt te ranje kabann nan tout ti koridò t genyen menn. Yo, m ap ateri menn. Ok, talè. Se konsa fason m ye, fò w pa nwi m. Ok. Ou konprann? Si bakòp la m friz bakòp la menn. M friz bakòp la, m ba w vag. M ba w vag, m pale avè nou, nou leve men ban mwen. Ou konprann? Jou sa, Balotelli m byen si l ka gen dyare, paske menm men l li pa gentan leve, paske zam manch long li an sou janm li. Menm men li pa gentan leve, m friz li. Men si m pa fè, m pa friz, m pa tire, m pa pran zam sou nèg, m voye w ale, m pale avè nou. Tout moun ki te la sou lè l ye kontan sa t fèt la. Men kounye a, nou pa ka fè yon 2 semèn vin pase, nou vin tire sou nèg yo, nou tire jwè m, nou tire moun k ap vann akasan tout bagay. Epi pou met nan tèt ou, Ti Je pral pran nan men w, pa bliye Ti Je gen zam nan men l tou menn. Ok, sa vle di se yon repons, se yon repons ke nou bay, se yon repons ke nou bay. Non, tande bòs mwen, ban m di w, èske ou pa t vin rete yon moman ou pa tande Ti Je menm? Wè, non, e sa m di, non, m pa tande w. M pa tande w, men. Gen de kesyon ou pa menm bezwen poze m. Gen de kesyon ou pa menm bezwen poze m. Non, ou konnen fò n echanje, tande gen yon pakèt moun k ap tande w la, tande gen yon bann moun bò lakay ou k ap tande w, anpil moun ap tande w la. Tande, ban m di w bagay. Talè, talè, ou konn kisa n ap chèche la? N ap chèche kisa, talè, men sa n ap chèche. N ap chèche kisa verite a ye. Yo lonmen non ou, kounye a nou vle konnen èske finalman ou enplike ladan l vre. Èske se gwoup Ti Jak te desann anba ou pa? E sa nou bezwen la a. Ok, e sa k fè m ap pale avèk ou. M pral reponn ou, m pral reponn ou, ban m yon minit la, ban m di w. Prensip goumen an pa gen tèt cho ladan l frè. M rete nan mwen menm, m antre tèt mwen. Paske fò lè w ap goumen fò w konn objektif, poukisa w ap goumen, ki milyon w ap fè, kisa w ap defann. M antre tèt mwen, m jere tèt mwen, m jere blòk mwen. Pou popilasyon an ka alèz. Men, gen moun ki voye moute, Ti Je, Ti Je vin febli, Ti Je malad, Ti Je fè asmatik, Ti Je fè sesi, gen zonbi k bat Ti Je, gen sesi, gen sela y ap voye moute. Ou konprann? Kounya la, nou ka moute sou Ti Je byen, nou ka al pran Ti Je, nou ka pran sesi. M pa di yo anyen. Ou konprann? Kite nèg ap voye moute. Men si mwen menm m poze nan blòk mwen, bay goumen an pa gen tèt cho, pa pede anmèd, pa di w pral fè sesi, ou pral fè sela. Ou konprann? Ameriken ap goumen, Ameriken ap goumen. Te mèt t ap goumen avè peyi a. Li rive yon kote li poze. Ou li poze pou l ka repran fòs. Si zanka tou gon solisyon pou l tèt frèt. Paske goumen an pa gon yon solisyon, yon sous ladan l. Se pa yon milyon n ap defann. Nou te mèt t ap goumen ni a nèg Gran Ravin, ni a nèg Dezyèm Avni. Fòk nou konn poukisa n ap goumen. Nèg la li menm li ka rete l di fò l detwi Ti Je. Lè w fin detwi Ti Je, gon gwo je k pral parèt. Fò w detwi l tou. Nan detwi konsa. On gwo je ap detwi w tou menn. Men ou konprann sa m di w la? Sa vle di nèg la pa konn sa. Fòk nou met tèt ansanm pou konnen gèt. Ann chache sous solisyon an. Ou pa ka jwenn Ti Je pou tiye mwen, Ti Je pa ka jwenn ou, se inosan k ap mouri. Lè w monte nan blòk mwen, ou voye bal sou inosan. Lè m desann nan blòk ou tou, m pa ka pa voye bal sou inosan tou. La e konsa l ye. Bon, m sot konprann non menn. Sa vle di, ok, ban m, ou sot poze m kesyon, ban m reponn ou. Kisa w te sot di m nan talè ankò? Mwen di w ke yo akize w, yo di ke twoup ou desann anba, nou simen bal, kounye a m bezwen èske sa rive ke twoup Ti Je a te desann nan epas Edi yè swa a? Ou bezwen konnen èske gwoup Ti Je a te desann nan al pase di. Yè swa. Yè swa. Ok. Ban m di w. Ou wè gwoup Ti Je a, e bò Nènèl la nou te ye la. E bò Nènèl la. Bon, bò Nènèl la, lè m ap di w bò la, ou ta di nan sistèm pi wo Lamontay la. Konprann? Ou ta di lè w fin kite Pastè Iv pou monte. M pa konn anlè a twò byen. M pa konn anlè. Moun k ap tande m yo, yo konn anlè a. Yo menm ankò y ap tande m. Kounye a y ap jwe mayèl pou yo vin tire sou nou. Kounye a pandan y ap jwe mayèl pou yo vin tire sou nou, nou tou pete fim avè yo. Aprè y ap di sesi sela. Ban m di w, sa k pase nan fènwa, Y ap, si e lanp pou yo limen, y ap chache, y ap limen lanp pou yo konn sa k pase nan fènwa. Mwen menm pa mwen pou vin di men sa k pase nan fènwa. Se yo menm ki konnen sa k pase nan fènwa. Ou konprann sa m di w la? Mwen menm lè m, lè pa m nan te pase nan zòn mwen an, m te kale je m pou m konn sa k te pase a. Yo menm y ap kale je yo tou pou yo konn sa k pase a. Ok baz. Sa vle di an bon kreyòl sè ke te gen echanj antre nou epi gen de moun ki viktim. Sa, m pa konn, m pa konn. Ou konnen depi bal ap tire, ou konn sa m di w la menn, bal ap tire, li pa gen limit. Kote l tonbe, l tonbe. Ok. Sa m te vle, Ti Ji kanmenm, e nou fas avèk yon reyalite, ou fè nouvèl menm jan avèk tout moun, ou konn tout sa k ap pase nan peyi a, ou konnen tout kote, tout kote gen pwoblèm, gen Anèl, tout kote genyen, tout zòn nan peyi a gen pwoblèm. Jodi an, kanmenm genyen anpil moun ki trè enkyè pa rapò avèk sa. Èske sa, talè, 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 èske sa rive, sa m pral di an la, ou wè, pèsonèlman, e pa pou m ta mande l, men m ap mande w li. Èske, talè, talè, èske nou prè pou n fè yon trèv? M vle mande nou yon trèv. On trèv pa ki? On trèv pou nou fè on ti kanpe. On trèv pou nou fè on ti kanpe. Paske kanmenm gen twòp moun k ap viktim. On ti trèv. Ok. Ban m, ban m, ban m, ban m pou m bèl reponn ou. Premyèman, ban m di w, pou kanpe a mwen menm, m te fè sa a tèt mwen deja. M jere blòk mwen, m pase tout nèg mwen yo lòd, on nèg pa travèse on fwontyè k pa pou ou. Pa travèse l. Ou viktim la nan moun, nan dèyè w. Sa vle di mwen menm mwen pase lòd a nèg mwen yo, m di ret nan paramèt nou. Men si nou menm nou ret nan paramèt nou, sa vle di nou te fè sa deja. Ou konprann sa m di w la? Dezyèmman ankò, Ou di m sa k ap boulvèse Anèl, sesi sela, se lòt bò, bagay sa. Pale de Anèl, ban m di w yon bagay. Yo, ban m di w yon bagay. E pa nache figi non menn. De sa k ap fèt la la. Peyi sa se yon peyi melanj li ye. Pou Anèl, se li bèt nwa, se li, se li, se li pou yo jwenn solisyon, e li pou yo pran. Bon, se pa vre ditou non menn. Ou konprann sa m di w la? Pou yo jwenn yon solisyon, se elimine tout moun nan peyi a wi. Paske bagay Anèl la, se yon bagay ki sòti wo. E pa Anèl konn di pou di fòk ou detwi Anèl epi pou jwenn solisyon. Ou konprann? E pa sa k nèg a, menm jan nèg a li menm li gen nan vilaj. Pou li si li te bisantnè, pou l al janbe Latibonit, yo nan dèyè l pi rèd. Ou konprann? E sa k rann w ap wè gen de polisye k ap viktim. Nèg, gen polisye k bezwen grad, vrèman sa misye te di a, yo bezwen pran l pou yo jwenn grad. Men yo fin pran l, w ap jwenn yon lòt Anèl. Menm si l pa rele Anèl, l ap rele Ani. L ap rele Jak, l ap rele Pyè. Sa vle di se konsa. Sa vle di w ap toujou jwenn yon nèg k ap kanpe konsa paske peyi a, se politik k ap itilize moun. Se de se otorite k ap itilize moun. Ou konprann? Yon peyi grangou, yon peyi di. Ou konprann? Mete, mete tèt ou byen. Mete tèt ou byen. Egzanp, nan peyi konsa, yon lajan k ap fè loto nan yon peyi, ou konprann, k ap fè aktyalite de Petro Caribe, yon lajan k ap gaspiye, epi ti malere malerèz ap soufri. Bon, dezyèmman, pou nou menm ki nan blòk nou, nou ta met tèt ansanm, ou ta di dezyèm Gran Ravin, Savann Picha, sesi, sela, ou ta met tèt ansanm pou nou jere blòk nou antre pèp ayisyen, pitit, pitit tè a, sa yo fè, kounye a pwòp yo menm tou yo mete yon divizyon nan nou menm. Ki divizyon yo mete? Yo, y ap jere afè min sab. Yo di, Ti Je, l ap touche nan men kamyon, l ap sesi. Kounye a yo menm ankò, kounye a yo pete yon divizyon, kounye a, e sa tou wè tout tenten sa ap fèt la. Anèl ou wè Latibonit lan li menm, ou wè nèg al dèyè l, polis al dèyè l, polis al sesi a, polis al dèyè l. E pa pou yo arete Anèl non, pou yo jwenn solisyon pou yo santi alèz. Se grad yo pral jwenn, se kòb yo pral jwenn nan, ki pral alèz yo. Ou konprann? Se sa yo bezwen la wi. Men menm jan yon nèg ta bezwen tiye Ti Je, li bezwen tiye Ti Je. E pa bezwen bezwen pou l di fòk mwen, depi m tiye Ti Je, m ap santi m jwenn yon solisyon non. E pa vre. Ou konprann? E pa sèl Ti Je ki te direktè, ki te kòmandan zòn kote m ye a la. E pa sèl Ti Je ki te premye kòmandan an. Sa vle di, non, se yon grad, se yon kòb k ap lanse. Ou tiye Ti Je, w ap jwenn kòb. Ou tiye Ti Je, w ap jwenn grad. Se sa k may nèg la. May nèg la. Ou konprann? Se li k nan tèt li. Men l pa met nan tèt li, ann jwenn yon solisyon antre nou menm Ayisyen, antre frè a frè. Yo pa met sa nan tèt yo, frè m. Dakò. Mèsi bokou, Ti Je. Sitou, kesyon ensekirite a, n ap fè yon zoom sou li jodi a. E m kwè ke jodi a, pa gen kesyon de pati politik, nèg anwo, nèg anba. Non! Jodi a se Ayiti. Ayiti li ye. Ok, paske kèlkeswa Ayisyen an ka mouri la a, kèlkeswa Ayisyen an ka mouri la a, kit se te militan Lavalas li ka mouri la a, kit se te militan phtk li ka mouri la a, kit se te Divalyeris li ka mouri la a, kèlkeswa Ayisyen ka mouri la a, kit se yon moun ki gen lajan ka mouri la a, kit se yon moun ki pòv ka mouri la a. Dayè, ou wè, se pòv yo k ap mouri deja nan peyi a. Donk jodi a, se pa yon kesyon de, se pa yon kesyon de pati a goch, pati a dwat, se yon kesyon de peyi. Kisa n ap fè a peyi a? Ki desizyon n ap pran ansanm jodi a? M ap voye yon mesaj bay opozisyon. Nèg sa yo enpeche Ayiti mache tou. Bon, chak moun gen plas yo. Ok, kounya, kounya ou konn sa m ta renmen nèg yo fè? Si se yon bon patriyòt yo ye, se pou yo vin chita sou menm tab la avèk prezidan, tout moun nèt. Chita ansanm. Aristide poto ye anba, se pou vini. Vin chita. Tout moun nèt. Tout Ayisyen ansanm. Paske lè ou pa gen peyi, tankou chen yo gade w. Loukou loukou pa mal lòt bò a pou y ap gade w, yo di se yon fucking Haitian. Lè moun nan di w sa, ou pa menm ka fout l yon kalòt. E tandike se nou menm ki bay tout nèg nwè libète. Se te se manti nou t ap bay. Poukisa nou pa ka chita ansanm pou n fè yon peyi? Jodi a Ayiti bezwen 65 milya de dola pou n devlope tout 10 depatman an. Nou ka jwenn kòb la. Pandan m ap pale avè w la nou gen yon milyon Ayisyen ki retired ki bezwen tounen vin jwe, vin lakay yo, vin viv. Sa k gen 2000 dola pa mwa, sa k gen 3000, tout kòb sa se la y ap vini. Moun yo bouke lòt bò, yo bezwen vin la. Nèg yo pran peyi, y ap fè politik, y ap fè kòb, kouri nan lari yon gwo machin, 4 nèg a zam dèyè yo ap fè grimas. Ok, lè fin yon peyi moun pa ka manje, yon pakèt timoun nou pran n ap fè peye yo 1000 dola pa mwa, se bagay kriminèl l ap vin regle la, nan yon tan kote yon 100 dola ameriken bay 1700 dola jodi a, pou n pran timoun nou mete kanpe pou 1200 dola pa mwa, se pa kriminèl nou ye nan yon peyi? Bagay sa yo, yo fè m mal, jodi a si yon nèg gen grenn nan dèyè l vin anfas mwen pou l tire m, paske mwen menm m gen bagay nan men m la a. Ebyen, mèsi, mèsi anpil, mèsi anpil. Mèsi anpil, donk mèt kalme w, mèsi anpil paske w pase. Non, Louko, m fatige ak bagay sa m wè la menm. M konprann, m konprann. Men an fèt, jèn yo twòp abi. M konprann, se fristrasyon, e se fristrasyon. Depite m ta renmen tande w. Li pral pale, li pral pale. E pa politik ki pral fèt, nou pral met grenn nan deyò pou n jere sekirite a. Li pral pale, li pral pale. Epi nèg yo bay, k ap jere sekirite an Ayiti a, kòman l rele? Sensou, kòman l rele a? Rensa Sensou. Bay, bay, bay depite a djòb sa a. Misye pa ka fè djòb sa a, e mwen k di sa. Ebyen, mèsi anpil, mèsi anpil. Alò, mèsi anpil paske w te pase donk nan emisyon Maten Deba, ok? Donk kalme w, e alò madam mesye, donk madam mesye pa bliye ke jodi a gen anpil fristrasyon nan peyi a. E pa gen pèsòn moun k ap kite k ap kite yon bandi vin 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 desann li lakay li. Amwen ke l pa amwen ke l pa gen posiblite. Pa gen pèsòn moun, pa gen pèsòn moun ki gen posiblite sa, k ap kite sa rive. Jodi a kisa n ap fè a peyi a? Ki desizyon n ap pran ansanm a peyi a?